E monchè, gon solèy la, m pa konnen kiyès k ap jwe nan solèy la non. E monchè. Ah. Sa gen la, mesye? Oh! Toto, nou la wi. Kòman w ye la? Ou konnen. Ah, monchè, m pa wè w menm non. Non, ou konnen solèy la cho. Nou ret anba lonbraj. E se sa n ap pale la avèk mesye yo. Paske solèy sa, monchè, m pa konprann menm non. Solèy la moute pi wo. Wi. Ay. Bon, ki bon van voye w la menm? Oh, pote yon bagay mwen. Wi, m pote yon bagay. E bay granmoun nan. 1000 goud li ye, pa kite nèg yo wè non. 1000 goud. Yeah, men li. Oh, 50 goud Toto. Ah, yon 10 dola nèg la pote pou mwen, mèsi. E 10 dola li ye, li pa anpil. Li pa anpil. E monchè, ah, monchè, bon, sa li pa fè pou ou. Ah. E granmoun, mesye, nèg la pote 10 dola pou granmoun nan. E nou pa konnen kijan 10 dola fè. Nou pa konn pou kisa m pote. Nou dwa se yon bagay te fè pou mwen, oubyen yon bagay m bay fè pou mwen. Mesye yo, ki jan nou ye la? E oh, nou anfòm, oh, Pepe, nou anfòm, wi. Anfòm, wi. Oh, ou menm, m ba w lanmen, sa w fè m nan, ou kwè sa w fè m nan? Ton Milo, m vin kote w, misye vann mwen televizyon sa, chak fwa m ploge, li limen, m deploge, li limen. Li vini sanble grenad nwèl misye mete andedan, li vini ban m tou kraze, li vini lè m limen, on bò ale, on bò limen. Oh! Misye ki fè m sa, Ton Milo. E sa vle di achte w achte l nan men li? Wi, achte, achte. E konbyen kòb w achte l nan men li? Ah? M te di w sa achte, m pa benyen di w pou konbyen kòb, Ton Milo. Ah, bon, w fin kote, ou pa t menm bezwen fin pote yon plant. Ah, non, non, sa se yon granmoun, ou renmen fouye moun, m di w on bagay. Kounye a se ou k ap di misye, pou ki bagay la pa bon, pou ki li te vann nou. E non. Li te bon lè m te vann ou. E non, Toto, Toto, ban m di w on bagay. Li te bon. E si w konnen televizyon an pa bon, ou vann nan gason, se bagay aksyonè. Non, lè m vann li an, bon, se lè l fin achte, li rive nan men li pa bon. E ou konnen nèg la, ou konnen nèg la, nèg la rèd anpil pou l fè ti kòb la. E ou konnen, depi ou konnen li pa t bon, ou pa t sipoze vann li. Non. Non, ou pa sipoze fè, ou pa sipoze fè li sa. Se lè l nan men li lan, li pa bon. Hein? Lè te deploge a, se kouran k pa rive a genyen vre pouse l tou. Men kouran nan. E nèg la rive gen kouran lakay. Si l ploge l, e televizyon pa limen, sa vle di e bon li pa bon. Ou pa sipoze fè li bagay sa. Non, men m vann li. E bay vòlò fè l la wi. Hein? Non, m pa, si m te konnen, se lè rive nan men li. E monchè, w ap remèt, non, w ap remèt li kòb li wi. Non, Toto, w ap remèt li kòb li. Epi tou, Ton Milo, m pa p deplase la san m pa jwenn kòb la. E non, fò Toto remèt ou kòb la. Sa se bay raketè misye fè la. E li pa bon menm. Sa l fè a pa bon menm. E Toto remèt misye kòb la. E fò remèt li kòb la. Non, Ton Milo. E tonnè kraze mwen Toto w ap remèt li kòb la. Se nan kòb la m sot ba w la wi. Se nan kòb la m sot ba w la wi. Ebyen, jan l ye a, nou de ki fè aranjman. E, ban m, non, e talè, Pepe. E si nèg la fè nou yon bagay, ou rive lakay ou, ou gentan fèmen plizyè jou avè l. Wi. Hein? Si w chòk kouran, se kouran kay ou ki pa bon. Si e menm lè m te vann ou an tou remèt mwen di pa bon. E kouran kay ou ki pa bon, monchè. Ok, men ou ale avè l. Monchè, e ou menm ki boule l, ou mèt deplase. Se misye vòlè a wi, se misye vòlè a wi. E, deplase. Ou la pase pote nan lajan ba ou konnen ou di m deplase. Mwen, ki bank ki nan ki lajan? Yo di w deplase, deplase. Ou konn ki nèg m ye, ou konn ki moun m ye. E ki sa w ye? Ou pa mete de la kounye a m chavire w la. E ki moun? Ton Milo. Ou remèt mwen kòb mwen. Ton Milo menm wi. Ou di deplase. E galòp mwen, Ton Milo menm wi. Mwen menm ki fè tout do yo wi. Non monchè, m pa deranje w, m ba kout sèl sa yo bò tèt ou la. E monchè deplase. Deplase. Mwen, mesye, se mesye yon pakèt vòlè ye, granmoun yon vòlè ye, yon visye ye. Ou byen pa pale bon kounye a ou di m deplase ale. Bon, ou menm ou pa ka pa vòlè menm granmoun. E, Pepe, kiyès ou di vòlè a? Ton Milo. E, vin devan m la pou di sa la. E, vin devan m pou di sa. Kiyès ou di vòlè a? Ton Milo, ou se vòlè.